M te di nou ke mwen gen pou m demenaje, ke m ap chache kay. Ebyen, mwen rive, mwen jwenn yon apatman ke mwen prale. Mwen prale vizite la, mwen gentan nan apatman an. N ap pral fè sa avè m, n ap vizite apatman an avè mwen. N a di m kisa n panse, èske m mèt pran l, èske m mèt chache lòt toujou. Ba! Sa se twalèt la. Soti nan twalèt la, sa se yon klozèt ki nan mitan twalèt la, premye twalèt la avèk chanm yo. Sa se premye chanm nan. Sa se yon chanm. Sa se dezyèm chanm nan. Sa se klozèt. Sa se klozèt li. E la, nou vire la, nou jwenn dezyèm chanm nan, nou antre konsa. Se dezyèm chanm nan. Sa se dezyèm chanm nan, ki se chanm prensipal. Ok, epi n ap tounen pou nou prale, nou pase devan twalèt la. Sa se kwizin nan. Epi n a di m kisa nou panse. Sa se kwizin nan, tout sa. Epi nou gen fou a la, fou a, koup, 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 koup. Sa se ti fou nou, ti fou mwen, men klozèt, tout sa. Klozèt, klozèt, klozèt pou met veso, nou gen frijidè a ki la. Pou sa nou di klim. La. Epi nou gen anba klim. Nou gen 5. 5 la. Epi klozèt anlè 5 la. Tout sa se pwoblèm. Soti nan kwizin nan, ou gon yon soti ki bay nan salon an, ki se sa. W ap gade tout fenèt la, bilding nan deyò, lòt kote. Nou vire nan menm salon ankò, gen yon lòt soti ki ale devan pòt la. Tout sa. Epi, men, yon soti ki ale nan chanm yo ankò, ki bay sou salon an. E la, nou gen yon dezyèm twalèt ki soti, ki bay konsa. Limyè a genlè pa mache oubyen li pa gen limyè. Li pa gen limyè. Sa se yon ti twalèt. Yon ti twalèt. Ok. Epi, soti nan ti twalèt la, nou gen yon klozèt lè w vini, mete rad ou, tout sa. Ok. Wè, epi sa se pòt soti. Bò pòt soti a gen yon klozèt ankò. Yon gran klozèt. Mete rad. Sa se pòt soti, pòt antre. Epi sa se tout salon an. Lè w antre, ou vire, li ba w sa. Antre sou chanm yo, a twalèt, kwizin. Ok. Ok, sa li antre, epi douch, dezyèm douch, klozèt, chanm, chanm, pòt kwizin, pòt twalèt, salon ki bay an gwo, ki vire pa lòt bò. Ok, sa se tout apatman ke mwen vin vizite kounye a la. Mwen konnen, n a di m kisa nou panse, kijan nou wè apatman an. Ok, bye.